Show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Pou lari, ou èske frape m, li pa t ap bon pou ou baz? Aprè sa, lè w ap kondi tenten w yo, konn ki jan w ap kondi l nan lari a. Lè w wè ou Kongo ou fèt sot Ayiti, chache lòt kote, tande. Mezanmi, ou t ap sezi wè kote Kongo sa t ap maltrete w la frè. Kòman Kongo sou moun mesye? Fè kaka. Oh, oh. Wè misye rale kouto sou mwen. Enben, fon kaka la. M fout ou yon kalòt wi papa. Kòman w ap ouvè moun yo la? Fè kaka sou mwen. Fè kaka la. Moun ou poko konnen. Fè kaka la. Fon bagay la pou wè si mwen m pa asasine w la. M ap zòzò, w malpwòpte w genlè panse w afò wi. Kòman w Kongo sou moun? Enben, tire kou sou mwen. Tire kou sou mwen. Enben, tire kou sou mwen. Ou manke frape m al malpwòpte w la, lè fini w ap ranse avè m. Wè pwochèn fwa lè m kwaze avè w, m ap fout yon bèl blo nan figi w. Men mwen, ban mwen l non. Ban mwen l non. Gade ap panse e bandi m ye. W ap moute sou esi baz. E boule m ap moute sou esi. Kòman w Kongo sou moun mesye papa? Lè fini w panse yon bagay. E pou vòlè w kite Ayiti? Enben, ou menm ou ka kenbe m la. Ou ka kenbe m la pou sa m konn. Èske pou vòlè w kite Ayiti? Si w konnen w kite Ayiti. Bon nimewo a. Telefòn sa dichaj. Depi w wè l fon frekan avè w, mwen menm annik bipe m m ap gentan konprann kisa w vle di m. M rive sou li yon granmoun. M ta pè mete l nan prizon. M pap ka kenbe l de tèt. Kot telefòn ou? Pa gen kèk papye la? Tande m two mwen menm. Mwen menm avèk chene sa. Mwen menm avèk chene sa kiyès m ye? E mès yo wi pitit. Epi tou yo frekan, toujou bezwen leve men sou fi. Yo fou. Demontre mwen menm m fèl manje yon prizon isit. M fèl manje yon prizon jamè lage. Epi tou m konnen wap vin kriye ou renmen nonm ou. Wap vin mande m pou Fedou. Mwen oblije di l, ou pa konnen depi ou pa wè Fedou, Fedou e lakay mwen li ye. Kisa w vin mande m pou li? Epi l ale l al vin tire kou sou ou. Ala chene frekan. Li pat konn fè sa. Frekan l kòmanse frekan. M di se ke ou di l yon bagay grav. Paske li konn pale, li konn pale vre. Tout nèg sa yo nèg ki bout li ye, se yo li konn pale. Ou konnen ou pa bezwen wè m. Tire kou sou mwen. Ou konnen ou pa bezwen wè m mwen menm pou m bay manti an pou ou. Vini, vini, misye pa konn rantre lakay mwen konsa. M mande kiyès moun ki moutre l kay mwen. O kot Fedou, m di ou pa konnen depi ou pa wè Fedou se lakay mwen Fedou ye. E sa fè m plis moute m sou li paske e mwen k zanmi w. Chene pa gen dwa pou antre, vin antre anndan lakay ou pou vin pale ansanm avè m, sa fè m plis fè diskisyon, m te plis ògeye. Bon pitit bon on nèg ta sou vant ou chene vin mande m pou m ap fè je m chèch kwè pe m di men Fedou kouche anndan m fèmen pòt la m di w mwen anndan m lan Mwen men zanmi m wi oh. Kote m ka trayi w oh oh. Anben ok sè m m ale m pa rete non. Anben toulèka cheri n ap ale se jan w wè m di w lan depi w wè bon dayè m gen nimewo a depi w wè misye ap fon tenten Bipe m. Ou pa menm bezwen rele m pou l pa sispèk. Fè kòmsi s on mesaj w ap voye, epi tou bipe m. Mwen m ateri sou an polis. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Sa m bezwen. Gade, m pral demontre l. M ap fin pran chene. E m konnen gason ayisyen e yo pale ak djòl yo. M ap fin pran l. Li ta mete m nan zen ak Fedou. Li ta wè m. Bon menm lè m ta lan lari a m ap fè lanmou avèk Chene, Fedou ap pa pou Chene fè je l chèch pou di Fedou sa l wè e pa sa. Bon Chene ta fon kaka m ap touye l m ap touye Fedou. M pral demontre l kiyès li ye. Yo, Chene! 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 Sa k genyen menn? Yo, sa k gen la menn? Monchè o. Sa k gen mò byen move konsa menn? On pwoblèm m genyen la wi menn. Sa w genyen menm? Konnen on ti kongo fèt sot Ayiti, ou konnen akò de ti manzè k ap ban m pwoblèm nan Fedi. Manzè ap ban m pwoblèm menn, ou konnen m ap kouri pou m al lakay la m. M frape misye o! Kwè misye rale on kouto pou l blese m. On ti kongo ki rete anlè a la? Wi, misye fèt vini sot Ayiti. O, sa nèg yo gen avè w? Nèg sa yo, se mwen ki chèche ti travay mete yo. Men kiyès ladan yo menm? Gen youn gon gwo bout. Epi gen youn ki gon gwo nen. Vwala, gwo nen an. Nèg ki gen gwo nen an. Ti piti mens. Wi. Mesye. Men okontrè, m chache travay. Misye ban m anpil presyon. Wè fò m kraze figi misye menn. Non monchè fò pa. Wè si m pat gen pwoblèm, m tap fann figi misye menn. On kongo yo fèt sot Ayiti w ap bay anpil pwoblèm konsa nan yon zòn. Oh ou fèt vini menn. Non monchè fò pa fè sa. Ou konnen depi nèg yo fèt vini yo vin ak tout sistèm. Tout sistèm Misye Ayiti a. deglase w anpil wi menn. Misye bay pwoblèm menn. E sistèm Ayiti a ki nan san yo toujou. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm menn. M konnen nèg yo, se mwen ki chache travay mete yo menn. M prale kote misye. Pale misye. M deja gen pil pwoblèm mwen nan bouda m, manzè ap banm pwoblèm, misye kòmsi pou l banm pwoblèm. Ebyen m prale kote l. M ap pase, m frape misye, m di misye eskize. Misye gen lòt 2 frè l ansanm avè l, m prale kote l, m ap pale ansanm ak misye epi m ap pale ak lòt 2 frè yo. Ou pa bezwen ale, ou pa bezwen Wè si w pa pale misye, m ap kraze figi misye. Ou pa bezwen pale, m ap fè sa, m ap pale ak lòt frè yo. Misye frekan anpil, misye rale kouto sou mwen. Misye pran m sou bon san m. Wè si m pat gen pwoblèm m tap kraze figi misye. Ebyen ok, ou mèt ale ou pa bezwen bat kò men m ap pale ansanm ak lòt frè yo, m ap jere sa tande. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, m ap jere sa man. Nan men pa gen pwoblèm patnè pa m. Ebyen pa gen pwoblèm non, pran respè sa man. Misye derespektan anpil. Ebyen ok men pa gen pwoblèm non. Nan men ok patnè pa m. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap pale ansanm avè yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa man. Anmye ok patnè pa m. Ebyen n ap pale men. Mwen m pa janm wè w. Fè pridan nan lari a wi men. M konnen w gen pwoblèm se vre men fò pa kite pwoblèm pote w ale. Paske sa w konnen lavi a e konsa l ye. Wi manzè ap banm pwoblèm anpil wi menn. M pat janm panse sa pou manzè non menn. Fanm nan pa yon bon fanm tou non. Eskize wi si m di w sa baz, se pa fòt mwen ki fè m di w sa non men monchè pran kouraj. E konsa lavi ye, jodi a e ka pou ou, demen e ka pou mwen. Men. E fanm Ayiti pa bon menm konsa. Te mèt ba yo tout sa yo gen bezwen yo pa janm alèz non menn. Fò pa eseye jije l konsa. Manzè gon lòt ti zanmi. M wè lòt ti zanmi an pa tèlman m pa tèlman rayi l. M ap rive sou li. Ou wè m ap tou met manzè atè m pran lòt ti zanmi. Non monchè w ap fè swit la ansanm avè m menn. Ou konnen mwen m pa gen. Non ti manzè e zanmi manzè a m renmen l anpil. M apresye l anpil. W apresye l anpil? Bon ti bagay. Li ba w kriye apre sa? Non. M konnen se abitid. Non li pa menm a manzè. Non, e toujou konsa. Non, li pa menm. Okòmansman se toujou konsa wi. Anben ok patnè pa m. Anben ok papa, na gentan pale m. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa twò pi mal. Eskize m wi, si m ap fè m gras a Dye. M pa deranje w? Eh non, ou mèt pale. Non, ou mèt mete m alèz si m deranje w, si w te ok. Bueno, m ta pral chanje sou mwen la, m te gen pou m rive kote yon zanmi m, men ya wi, ou mèt pale. Ah ok, e rezon k fè m rele w la, se paske m raple m yon fwa m te konn avèk yon demwazèl ki rele Carla je crois. Ou rekonèt Carla? Wi, m rekonèt li. Se zanmi w pa vre? Paske m kwè ant de oubyen yon sèl fwa m te kwaze w avè l. Wi, se sa nou ta. M ka poze w kesyon de li? Sa p ap deranje w? E maten, m sot travay la, kote w te ye? E pa deyò a la m te ye, m wè yon sanzave zanmi m k manke frape m a moto a la zanmi. M t ap sasinen la sa bay. M t ap sasinen la sa. Bon sa m gen la? Ba nèg pike w isit. Ba nèg pike m isi, mwen m pa t ka pike l tou. Pa mwen menm non fanmi, m pa t ka pike l tou. E maten, kote manje w fè? Ki manje sa? Nou te ban m fon manje pou nou la, m pa t eskize m, m pa t konn se mwen ki te fanm kay la, e mwen ki pou te fè manje pou nou. Nou pa t ka di m e mwen te pran kòm fanm kay la la. Pa bay yo ye la. Nèg ap lave, li annik rale bagay la konekte nan kouran, li lage l atè. Eh, tire kou sou mwen non menm. Bon, sa k sot pase a la si m p ap sou pase a la sou. Kaka menm yon bon kouran 220 li pa ka pran non. Sou kouraj ou te pran nan kouran nan rale dlo te dyaye atè. Sendomeng yo gwo nèg. Ou pa t janm konn sa? Ou pa t janm konn sa? Kounye a l pa al bay, l ap mache ak kouto. Wi, l ap rode avèk nèg nan lari a. Y ap touye w. L ap mache ak kouto. Kounye a kote w nan bay ak nan mwen la. L ap mache ak kouto. Veye pou al brète. E depi w bay tè a la mal, m ap ba w la mal tou wi. Enben, m ka kase po a la mal tou wi. M ka etire yon ponyèt ou vit tou wi. Ou souke tèt ou ban m. M ka rete yon ponyèt ou vit. E la radann sa, kote w jwenn li ou prete? Bon, nou vin jwenn li la, nou fre zago nou ladann. Sa n t al chache ladann? Ah bon. Nou vin jwenn li la, vin fre zago nou ladann. Ok, zanmi m nan. An kon a bay yo ye la. Ah, pa pale avè m tou fanmi. Leve, fè manje ou manje, kounya la w al chache pwoblèm. Li lave a 7 è la. Lè mal tenten sa al nan lari a, l ap tifle nan lari a, l konn wè moun. Kounya ki moto k manke frape w la? Kote w ta prale? Oh, m t ap mache zanmi, m gen yon bon fòk pou m di w kote m t ale. Ok. M pa gen fòk pou m di w kote m t ale non zanmi. Kounya travay pa enterese w ankò menm? M al travay lè m vle m granmoun. Nou sou 3 jou la ou menm ou poko met youn. M al travay lè m vle m granmoun. Dayè veye lè m ap mande w 5 goud sèlman. Ou gen fò k ap travay pou ou pou w ka manje pou w bwè. Ah wi. Pa met, pa achte met nan kay la. Ou gen frè w k ap fè kont la la pou manje pou bwè. Nòmal pou w pa travay. Nou al travay, li menm li pa al travay. L ap di w l pa fè anyen, li gentan fè manje l pou ou. Li pa gentan fè manje? Li fè manje l pou ou. Kòman m pa manje a? Lè misye li menm l ap manje nan lari a, gen moun ki konn wè l. Li menm se yon lòt pè de mach, li pa pran afè nou l al manje a kòb li l manje nan lari a. Enben sa pa gade m zanmi. Li gentan manje deja wi. Wi. Li plen mouda l manje l al lave chodyè l al bay. Ou pa wè kòman l met recho a atè a la. Wap bat mwen, kòman m pa manje a. Fin yon sèl nou zozo twòp nan tèt mwen la tande m pral benyen la mwen, m pral benyen m pran lari la. Ou pa tou ale a rad ou yo? Ou ka mete yo deyò a. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. Kontakte l pou mwen. Sa ki pase m pa gen nimewo l, paske si m pa m te ka jwenn yon enfòmasyon de li. Ou konnen depi avan yè m ap travay ou a, se depi lè m pa wè l ankò. Donk jodi a m te sal lakay li. Frè m sot di talè a, e rad la pral met pou mwen pou m rive kote l. Demen an la mwen gen pou telefòn mwen. M te gen yon gade l pa. E sa ke w jwenn kòm repons, epi sa yo. Wi, pa gen pwoblèm. M kontan paske m rele w pa fè m wont, m si w rive avè m, sa vrèman fè m plezi. Non, si se yon zanmi, men lòt zanmi m nan ye, m pa ta, m pa wè sa yon pwoblèm. Ok.